Nan moman nou pale de manifestasyon kiltirèl, vrèman, li ta enpòtan pou ke Etche kòmanse pa antre an kontak avèk jèn yo, pou yo kòmanse regwoupe yo, epi fè yon seri de, pa egzanp, dans, chan, san ke se pa yon jan ke moun fete. Paske se drapo n ap fete, genyen parad la, li gen dwa kontinye tou. E gen dwa gen yon seri de seremoni ki senbolize drapo an pou jèn yo, yo menm yo kapab vrèman retwouve yo la. Se sa, se vrèman yon bon travay de Etche-U. Bon, ankò mwen felisite, m mande pou nou grandi plis toujou. A wi, wi, wi. Bon, natirèlman, nou pa ka grandi san patisipasyon tout moun. Se sa. E se poutèt sa ke a chak fwa ke gen manifestasyon sa yo, nou la, nou kontan ke tele a ba nou posiblite pou nou kapab antre, pale ansanm avèk moun. Etche-U se òganizasyon esansyèl anndan kominote a. Donk, m konnen gen de twa moun ki pale, ki di kont, ki pale de twa bagay kont Etche-U, eksetera. Bon, nan pwen òganizasyon k ap janm pafè. Se sa. Gen anpil òganizasyon k ap genyen de lakin, men lakin yo se ansanm avèk ou menm nou ka fè l. Fè ke sa k vin rive, mwen menm pèsonèlman, nan pwen bagay ki ta pi enpòtan pou mwen kounye a, pou m wè ke nan 2, 3, 4 an, nou gon sant kiltirèl ayisyen ki chita nou nan zòn nan. E kòman Etche-U kapab fè yon bagay konsa? Se avèk konektivite, avèk vwa pèp la. Lè Haitian Métis Service Center te kreye, e pou building sa kreye, e pou Haitian Métis Service Center. Bon, se te la voix des Haïtiens. Se te rasanbleman des Haïtiens ki di ke nou bezwen yon bagay, yon sant pou nou, epi ki te arive kilmine, fè patisipasyon, al tonbe devan legliz katolik, epi arive kreye Haitian Métis Service Center. Bon, kounye a, li enpòtan pou lidè politik yo, lidè òganizasyon yo, lidè kominotè yo, mete tèt yo ansanm. Si nou dakò pou yon bagay konsa, e poukisa nou pale de sant kiltirèl ayisyen an? Se ke lè timoun nan gen yon posiblite pou l idantifye yon sant ki di, ok, sa se sant pa m. Epi dezyèmman, lè w gen yon lokal ki rele w pa w, ou kapab fè ekspozisyon de penti, ou kapab fè ekspozisyon d'artisanat, ou kapab fè école de danse, ou kapab fè troupe de musique, ou kapab fè tout sa ke le monde apresye. Paske la culture haïtienne, c'est l'une des cultures les plus appréciées du monde. Wi, wi, se vre. Èske sa vle di? Donk, èske nou ta sipoze gon plas pou kapab montre sa, veyikile sa? Donk, li enpòtan pou nou, kòm lidè kominotè, gen objektif komen. Lè nou tout chita ansanm, nou di, ok, se sa nou vle, epi men kòman nou prale pou li, donk n ap gen posiblite pou ale dèyè l. Donk, se poutèt sa nou di ke ranfòsman yo, Etche-U se òganizasyon sa ke nou genyen, vin nou mete tèt nou ansanm avèk nou pou nou kapab solidifye li, pou nou kapab ba l jarèt ke l genyen, pou l gon plas kote ke gon biwo, ou wè sa m vle di w, donk ki ka pèmèt li avanse ann avan. Donk, mwen, m panse ke gen anpil moun toujou di ke nou fè de trè bòn manifestasyon santimantal. Wi. Sètadi ke nou fè, nou soti nan lari, epi moun kontan, epi politisyen yo vini, yo wè nou, yo kontan, epi yo mande nou vòt, epi yo mache, epi yo ale, yo di see you next year. Yeah. Bon, li nan posiblite, nou nan posiblite kounye a, kòm òganizasyon, kòm kominote, pou nou gen de demann. Wi, wi. Pou nou ka prezante de demann, pou nou di, bon, ok, nou reyini as a kominote, se sa nou bezwen, nan ki posiblite majistra a ka ede nou, nan ki posiblite ofis city councilor yo, ofis senatè yo, ofis state rep yo, yo tout k ap mache ansanm avèk nou. Men kòman yo ka ede nou reyalize rèv pa nou pou timoun nou yo? Ok. Donk, m panse ke se nan nivo sa ke Etche-U oblije dinamize relasyon ke l gen ansanm avèk kominote a, regwoupe tout fòs viv nan tout sistèm ke yo kapab genyen, epi e pati, e osi lè jèn, fè jèn yo vin antre reyèlman pati prenant de diskou sa a, epi n ap mache ansanm pou nou kapab reyalize li. Vwala, se sa, se ansanm avèk doktè Métayer n ap pale, nou konnen ki genyen yon wòl l ap jwe anndan Etche-U. Bon, nou konnen, natirèlman, sa yon ti jan bagay mwen, piske nou konnen gen yon estrikti ki deja byen balanse, e pou n aprann ke genyen petèt yon, ou menm ki ta vle patisipe ou pou yon chanjman, e menm lè doktè Métayer pa ta la ankò, men fizikman l ap la, l ap toujou bay ide, toujou travay avèk Etche-U. Men m panse sa se demokrasi e sa se youn nan bon travay tou. ke Etche-U kòmanse ap montre nou menm pa bò isi kijan yo genyen yon baz ki byen balanse. Non mwen se Junior Mengual, n envite w rete branche, n ap tounen aprè yon poz piblisitè.